Bonjou Laurie. Bonjou, bonjou. Mèsi dèske ou envite m la jodi a, hein. Wi, sa fè m plezi ke mwen konnen se yon jounen petèt ki trè okipe pou ou, men ou kreye yon ti tan kanmenm pou chita pale avè nou. M rele Marcelle Lissade, epi se mwen ki pral fè an non de Creole and Beyond, se mwen k ap fè entèvyou avèk ou jodi a. Ebyen, mèsi. E mwen menm se Laurie Beauvoir Giraud, e mwen trè kontan pale. Ou konnen Creole and Beyond se yon pwojè ki vrèman tyen m a kè. Donk, an avan. An avan. Ok, so nou pral tonbe dirèkteman nan kesyon yo. Ok, Laurie? Premye kesyon m gen pou ou. Kijan w kwè nou ka nouri yon sans de fierté nan lang kreyòl lan nan popilasyon jèn ayisyen yo? Sa se yon bèl kesyon, yon trè bèl kesyon. E mwen panse ke sa kòmanse lè nou fè kreyòl vin pi vizib, pi enpòtan, epi nòmal nan lavi chak jou nou. Espesyalman pou timoun yo. Lè timoun nan li wè liv, li wè de materyèl, li wè istwa, anfèt yo rakonte listwa ak materyèl edikatif an kreyòl, ebyen sa montre yo ke lang yo gen valè. Piske yo ka wè l, yo ka tande l, yo wè moun ap pale li avèk fyète. E se youn nan rezon ki fè ke mwen kreye liv koloran mwen an an anglè e an kreyòl. E mwen te vle, anfèt, ke timoun yo pa sèlman aprann listwa, men ke yo wè lang yo kòm yon bagay ki gen fòs ak enpòtans. Of course. Right? Nou dwe ankouraje, antanke paran, e ankouraje paran yo avèk kominote a pale kreyòl ak fyète lakay yo, pa kòm yon bagay pou kache, men kòm yon bagay pou selebre, anfèt. Exactement. Paske lè timoun yo, lè yo santi fyète sa a, depi lè yo piti, ebyen yo kenbe l pou tout lavi. Paske gon fason mwen menm panse a li menm. Paske m santi ke si se pa w li ye, ou pa ba l valè, kiyès ki pral ba l valè pou ou? Voilà. Ok, so that makes sense. Ok, so dezyèm kesyon. Ki jan kilti ayisyèn nan enfliyanse travay ou an jeneral, nan pwofesyon w? Ba l pran ti ezite sa. Ok. Ou pral poze kesyon ankò? Ou mèt pou poze kesyon ankò. Ok, ki jan kilti ayisyèn nan enfliyanse travay ou an jeneral? Bon, ebyen, kilti ayisyèn nan, m ka di ke li nan kè mwen. Li nan kè mwen nan tout sa m ap kreye. Alò, m pa konsidere tèt mwen kankou yon atis, paske nan lavi de tous les jours, mwen se yon espesyalis nan finans, k ap ede kominote a Ozetazini sitou bati sekirite finansyè yo, epi mwen se yon, oh mon Dieu! We're going to do that again. I'm sorry. Let's go. It's okay. It's okay. You want me to... Kesyon. Ok. So, ou vle m poze w menm kesyon ankò? Menm kesyon. Yeah. Ok. So, ki jan kilti ayisyèn nan enfliyanse travay ou nan vi pwofesyonèl ou? Bon, e mwen ka di ke se kilti ayisyèn nan, li nan vrèman nan kè tout sa m ap fè. Dayè, mwen pa konsidere tèt mwen kankou yon atis oubyen yon ekriven per se, men m se pito yon espesyalis nan finans ak asirans k ap ede kominote Ozetazini bati yon sekirite finansyè, donk sitou kominote ayisyèn nan. Donk, vrèman Ayiti nan kè tout sa m ap kreye, ok? Ayiti se enspirasyon an, ok? Istwa nou, rezistans nou, kilti nou, ewo nou yo, se istwa ki gen anpil pouvwa e ki merite pataje, espesyalman ak jenerasyon k ap vini yo e ki yon ti jan dekonekte. E paske pou yon moun kankou mwen menm ki fèt, ki grandi Ayiti pratikman tout vi m, mwen te gen chans pou m te eksperimante kilti a. M al an pwovens yo, mwen pale a moun yo, men sitou moun ki andeyò de peyi a, sitou ti jenerasyon k ap vini an, yo vrèman dekonekte. Son, pandan ke m ap viv, m vin deside viv aletranje, mwen remake anpil nan istwa sa yo, liv, materyèl pa toujou aksesib, sitou pou timoun yo. E se sa k te pouse m vrèman kreye yon bagay ki edikatif, epi ki enteresan an menm tan. Ou konprann? Donk, timoun nan kapab wè kilti li e rete vivan atravè yon fason ki senp, ki vizyèl epi ki gen sans. Donk, sa se kontribisyon pa m pou ede prezève istwa istwa li, pandan ke n ap rann li aksesib e agreyab pou tout moun, pou timoun yo. Ok. So, ki konsèy ou ka bay paran k ap leve timoun bileng nan peyi etranje? Ki konsèy mwen ka bay paran? Repoze kesyon, I'm sorry, repoze kesyon ankò. Non, pa gen pwoblèm. Ki konsèy? Mwen bay moun sa anpil anpil editing. Editing e bagay, I'm so sorry. Se sa k fè nou gen editing, don't be sorry, don't be sorry. Ok, all right. So, ki konsèy ou ka bay paran k ap leve timoun bileng nan peyi etranje? Pi gwo konsèy ke mwen ta ka bay se konsistans avèk konfyans. Ok? Pale tou de lang yo regilyèman lakay. Epi pa pè melanje aprantisaj avèk plezi, aprantisaj avèk jwèt, paske timoun yo renmen sa. Itilize zouti tankou liv, tankou mizik, aktivite ki gen anglè avèk kreyòl. Lè aprantisaj la vin natirèl epi agreyab, enben timoun yo gen plis chans pou yo renmen epi kenbe lang lan. Ou konprann? Pale tou de lang yo. Li enpòtan tou pou paran yo konprann ke pale de lang yo se yon fòs. Se yon fòs. Sa bay timoun yo yon koneksyon, yon koneksyon ki pi pwofon ak idantite yo. Epi li louvri plis opòtinite pou yo nan lavi, nan lavni. Alright? E se pou sa mwen fè liv bileng sa a tou, pou li ka yon zouti senp pou fanmi yo anseye lang lan ak kilti an an menm tan. Ok. So, Laurie, m Mwen se dènye. Wi, oh, ok. M panse li bon, wi. M panse, m apresye tan vrèman ke ou ban nou jodi an pou fè entèvyou sa avè nou. So, definitivman, se dènye kesyon ke nou poze. So, Se dènye kesyon an. Èske ou vle, èske m kapab fè dènye kesyon ankò yon dènye fwa? Yes, absolutely. Paske dènye fraz la, m ap, Men mwen menm tou, m on ti jan ap, Yes, exactement. Ann nou fè dènye, ann fè dènye. Ok, ann nou fè dènye. Ok. Ki jan ou ka bay, non, non, non. Oh, gade, ou konnen m ap fè dezòd la. Konsèy. Ki konsèy ou ka bay paran k ap leve timoun bileng nan peyi aletranje? Bon, pi gwo konsèy ke mwen ta ka bay se, premyèman, rete konsistan, epi gen konfyans tou. Pale tou de lang yo regilyèman avèk timoun yo, epi pa pè melanje aprantisaj avèk plezi, aprantisaj avèk jwèt. Itilize zouti tankou liv, tankou mizik, ak aktivite ki gen anglè ak kreyòl an menm tan. Paske lè aprantisaj la, li vin natirèl epi agreyab, enben timoun yo gen plis chans pou yo renmen epi kenbe tou de lang yo. Li enpòtan tou pou paran yo konprann ke pale de lang yo se yon fòs. Plis lang ou pale, se yon fòs. Sa bay timoun yo yon koneksyon ki pi pwofon avèk idantite yo, epi li louvri plis opòtinite pou yo nan lavni. Se sa m ta di. Ok. So, mèsi anpil, Laurie. So, sa se te dènye kesyon nou te gen pou nou poze w. So, m apresye moman sa ou pase avèk nou. So, à la prochaine. Mèsi, m apresye moman sa ke m te pase avè w. À la prochaine. Ok, bye bye. Bye bye.